Bonjou tout moun, e jodi a nan yon ti kout videyo nou vin montre w kòman w kapab ilistre dokiman w yo ansanm avèk screenshot, capture d'écran. Screenshot, menm jan nou konn fè screenshot nan telefòn nou, nou menm nou kapab fè yon fason pou nou kapab pran menm screenshot pou nou kapab eksplike yo swa yon moun yon bagay. Pa egzanp, m pral eseye pran yon screenshot m ka montre w kòman w kapab abòne a chanèl an nou aprann nan si w poko konn fè sa. Nòmalman se kisa m fè? Pou w kapab ensere yon screenshot, se toujou menm pwosesis la, se toujou ensere, se fòk dabò sa w gen pou fè screenshot pou li a, fòk li anba, li pa fèmen. E pou n fè sa, nou jis tou senp, tou senp, jan m di a yon ti videyo tou kout. Ou dabò ou chèche sa w bezwen an, espas ou pral bezwen an, pou w kapab fè screenshot la. Pa egzanp, m di ok, la, m pral ensere screenshot pou m kapab montre w kòman w kapab pwosesis, kòman w kapab subscribe la. Premye sa m fè, m klike, m mete pwen d'insertion nan kote m vle l parèt la. M klike sou insertion. Lè m klike sou insertion, m klike sou capture. Lè m fin klike sou capture d'écran, m jis klike sou capture d'écran. La li ban m espas kote pou m seleksyone pou m kapab ilistre a. Ki pati m bezwen? M pa bezwen tout pati sa ladann nan, men m bezwen pati ki gen rapò ansanm avèk sa. Pa egzanp, m kòmanse, m bezwen espas ki sòti la nan tit la ke m montre w ou tape an nou aprann nan ba de rechèch YouTube la. Epi la nan espas sa ou chwazi kote ki make subscribe la. Lè m klike, m fin seleksyone l. Yon fwa m fin seleksyone l, otomatikman li antre nan Word san m pa fè kenn lòt efò ankò. E la, si pa egzanp ou vle bay lòt enfòmasyon sou li, ou ka itilize menm sa w te konnen an SmartArt la pou w kapab ensere l ansanm avèk swa yon caption, pou w kapab di konsa, oh, men kòman w abòne, men kòman w abòne. Sa se yon bagay, yon ti metòd ki pi senp konsa. Se osi senp ke sa. Dezyèm bagay, la, ou ka chwazi menm jan ou fin ensere imaj la, ou ka kontinye mete tèks toujou. La, m ap chwazi mete yon tèks. Lorem 5, 10 paragraf, 10 paragraf, 4 liy nan chak paragraf. Konsa, tout bagay senp. E la, m pral montre w konsa, m di, ok, sa se, m pral montre w lis videyo ki genyen ladann yo. E m jis fè sa ankò, m klike sou insertion. M chwazi dabò pou m al prepare lis sa m pral bezwen fè screenshot la. Ladann, m parèt nan videyo, m fin mete videyo parèt devan, epi m ale, m jis parèt, m klike nan insertion, m klike sou capture, lè m fini m klike sou capture d'écran, la, m pral seleksyone, m di konsa. Osi senp ke sa. E vwala. Lè m fini m lage l, tout imaj yo parèt menm jan ankò. Ou kapab chwazi fè screenshot, ou kapab eksplike nenpòt pwosesis la ke ou te ka ye a, ke se yon sit entènèt ke ou ta va gen, ou ta va anvi pran yon pati imaj ladann pou kapab mete nan dokiman an, fè l parèt, swa pou eksplike yon pwosesis ou pa, paske jan m te deja di l ke imaj pa ensere, pou ensere imaj ke ou ensere a vle di yon bagay. Mèsi paske ou pran tan ou gade videyo a, mèsi paske ou pral pataje l avèk yon zanmi w. E sonje abòne si w poko fè sa, menm jan m sot montre w fè l la. Epi ba videyo a yon like. Bye bye.